A pitit, ou toujou ap di sa. Ou konnen m se yon fanm ki gen kòb, fòk mwen pran plezi m. Ou konnen m pa renmen John. John twò sou sa, li pa ban m tan pou m panse ak li. Baz, tout fanm se menm. Mawozo mawozo, koze w pa konn koze. Ebyen, sa m ka fè, se tanperaman m ki konsa. Senyè, men m nan men w. Pwoteje mwen, beni mwen, geri mwen. Aa, ou pa janm pap flate m Wisny. Hey! Jina sa kòmanse twòp pou mwen. Hey, ou pran yon jèn gason nan kay, li fè jounen n deyò, li pa menm ap travay menm. Si m pa sansib pou lajan m yo depi kounye a, kisa m pral kite pou timoun mwen yo? Ala nèg sansib pou lajan l papa. Si manman w pa t gen kòb pou l te mete w nan nivo sa a, sa w t ap fè? Oh, epa l gentan 2 zè epi Jina poko antre? Hey, Jina sa kòmanse twòp pou mwen. Mwen pap pran sa nan men Jina, paske m travay di pou m rive la. Se pou l aprann konnen lavi an pa fèt sèlman de plezi e de pwogram. Se pou l ale nan yon lekòl pwofesyonèl oubyen nan inivèsite pou l al aprann yon bagay pou l kapab itil tèt li demen. Mesye o, kòman malere fè viv? Mwen rèk achte yon Porsche Cayenne pou 100 000 dola, akawont mwen gentan bese nèt wi madanm. Ala nèg sansib pou lajan l papa. Si manman w pa t gen kòb pou l te mete w nan nivo sa a, sa w t ap fè? O, cheri, se gwo koze w di la a wi. Si m t ap malere, m t ap fèt malere. Humm. Si m pa sansib pou lajan m yo depi kounye a, kisa m pral kite pou timoun mwen yo? Vin bo mari w cheri. Sa vle di, ou vin kote m la pou m prete w 1000 goud la? Wi baz mwen. Ala de salmanaza mesye! Egare! Ou pa wè Nadia se kòb ou l ap manje? Se nan betiz l ap pase w frè m. A monchè, sa w ap di m la? Li ka bezwen kòb la vre. Oh oh! Ki lang pou m pale? Ki aksyon ki pou fèt pou konprann ki jwèt Nadia ap jwe avè w? Baz, ou toujou gon yon pakèt filozofi w ap ban m. Ou rate vokasyon w wi. Kèt mesye. Monchè, gason pa nan pale anpil. Èske w ap prete m li? Bon, pou pa di m move nèg, pa gen pwoblèm. E sa pou te di depi talè a wi. Dakò frè m, men kilè w ap remèt mwen li? Lè m genyen l. Gad jan w angran. Si w pa t bon zanmi m, mwen pa t ap ba ou l non. M ale papa. Woy, apa l gentan ta? M pa wè sa non. Ann ale, ann ale. O, se vre, nou te sanlè dòmi la? O cheri, apa w poukò w? M panse John la wi. Ah wi babe, John gentan ale wi. Ebyen bebe, sa w gen w ap reflechi konsa? Ah babe, misye pa wè, li pa tande, se Nadia ke l vle. An e pou sa w tris konsa? Ah wi babe, ou konnen misye zanmi m depi lontan, sa ban m pwoblèm. Ou pa gen pou tris pou sa. Enben cheri, kite l, pi devan la wè sa w te konn di l yo. Humm, men poukisa lanmou se pa kè kontan sèlman ki pou te gen ladan l? Ebyen cheri, lanmou se konsa l ye. Depi w aksepte rantre ladan l, w ap jwenn tout kalite pwoblèm. Ou gen rezon babe. E si n ap swiv, depi lè nou ansanm, nou pase anpil mizè, anpil soufrans ke kè kontan. Ebyen manman, m antre wi. Lè konsa manman m gen dwa ap pale anpil anndan nan. Ok amour, antre non, m ap di w sa t tonbe. Humm, ti zen an te byen enteresan. Sèlman, lè w rive, rele ti gason an wi. Ok. Hey, ou pran yon jèn gason nan kay, li fè jounen n deyò, li pa menm ap travay menm, li sòti li pa rele m pou l di m kote l ye. Men m ap prepare ti soupe sa la, si m bezwen yon bagay m pa ka jwenn yon moun ki pou pran l pou mwen. Senyè, pwoteje pitit mwen pou l pa tonbe nan move wout kont tout danje. Bon, lè sa ou fè soup? Lè sa w ap antre? Wi, mwen te pase kay Nadia, apre sa, lè m t ap tounen m te tou pase kot Wisny an. An, Nadia resi reponn ou atò? Li poko non, men m sou wout la. Pitit mwen, pa kite fanm pase w nan betiz non, si w santi l pa renmen w, kite l al chèche yon lòt. Ah manman, ou toujou ap pale anpil. M ap jere sa. Sèlman w ap jere sa, menm ke nou pa gen kòb, dinite nou pa ka pase anba pye. Ok man, ban m al repoze m, m fatige. Ok pitit mwen, Bondye avè w. Sèlman, ou konn lanmou dwòl, piga w kite m pou pi devan. Non cheri, pa gen bagay konsa. Si se pou mwen, ou mèt kwè nan mwen. Ebyen, ann kite sa la non. Ann al repoze avan l fin jou. Wi cheri, ann al non beb. An, ou resi antre? Ah manman, se a Nadia m te ye wi. E li ki te kenbe m nan pale konsa. Oh, sa l te genyen? Anyen non manman. Li te jis ap rakonte m istwa li menm ak John. E vre, li resi ba l chans li. Ki bò sa manman? E tèt ti malere a l ap kale wi. Humm, Nadia sa a, depi lontan m konnen l pa jwe ak gason. W ap mande manman, sanble tifi sa p ap chanje non. An palan de sa, fè m rekonèt John sa a. Oh oh, hehey, bon menm mwen menm m pa rekonèt li. Oh, epi w ap ban m istwa l konsa, ou pa menm rekonèt li. Ebyen manman, Se paske lè m avè l e de li toujou ap pale m wi. Misye genlè gen kòb. Non manman, bon e paske l pa gen kòb ki fè Nadia pa vle ret avè l. Oh, ou pa menm bezwen montre m li ankò. Bon cheri, yon kesyon, èske w renmen m vre? Oh cheri, pou valè peripesi n pase ansanm, se jodi a w poze m jan de kesyon sa a? Se damou m damou w, m pa renmen w ankò. Mwen vle w pwouve m sa plis, mwen vle w fè m plis santi m fanm. Humm, lanmou paw la dwòl si se konsa. Non baby, lanmou pa m pou ou se tankou yon flè, chak lè m wè w mwen santi l ap fleri. Pa bliye, n ap viv nan yon mond dwòl kote menm nou menm pa ka konprann tèt nou. Mwen konprann ou si ou di m ou pa santi lanmou mwen gen pou ou an. Sèlman byen ak materyèl ou ban mwen kòm lanmou. Waw machè, mwen pa vle w repete m bagay konsa ankò. Lanmou m gen pou ou, li pa gen limit, ni tou, li pa konplike, li ale odela de sa m panse. Bon, kounya m jwenn kòb la, m pral resi bo Nadia. Bon, demen maten bonè m sou li. Senyè, m priye w an gras, voye yon fi trè konpreyansif pou pitit gason m nan. Depi tou piti, mwen kwè nan ou, se ou menm ki mete moun sou chemen m ki pou pran swen l. Pita, fòk mwen t al kay pastè Robenson wi pou l ka ede m priye. Oh, gad lè li ye, gwo yanm nan poko janm pote kòb la ban mwen. Li genlè panse se konsa nèg gen fanm, epi l bezwen bo. Bonjour bee. Bonjou cheri. Yèswa m pran yon bèl plezi Zoe. Ou leve maten an bèl ti gason. Humm yon bèl plezi. Mwen pa kwè se sa w tap di non. Wè monchè e sa pou ta di antanke gason. Nou pa janm satisfè. Humm jan w tap plenyen w fatige sa. Ah beb ou pa bezwen plenyen, on pwochèn fwa w fè tout sa w gen bezwen. Se sèlman pastè Robenson ki ka ede m nan konba sa. Salut pastè Robenson, ou ta pral sòti lakay ou wi m tap vin la. Oh pitit fim kijan w ye? Mwen anfòm wi ak Jezi. Se sa, Kris kapab. Sa w genyen sè m? Pastè, mwen ta renmen w ede m priye pou pitit gason m nan souple. Oh pitit gason w lan, sa l genyen? Pitit sa a pastè li gon fanm li renmen, li pa wè l pa tande se li l vle. Oh ebyen sè m, ki laj li? Li gen 29 ans. Ebyen sè m, se volonte li, li pa yon timoun piti. Non pastè, mwen konnen, men mwen ta renmen w fè yon ti pase lakay la pou w fè yon ti pale avè l. Ebyen sè m, kòm ou konnen w se yon sèvant ki trè respektyez, m ap fè sa pou ou. Ok pastè, m ap tann ou. Bondye beni w. Jodi a se yon gran jou pou mwen. Depi m bo Nadia jodi a la, l ap tou pou mwen. Kounye a la, tout moun pral sezi wè kòman Nadia vin madanm mwen. Oh, apa l gentan 7 è? Depi l fè 8 è m pa wè l, li mèt tou kenbe kòb li an. God loves a trier. Pain is the thing I acquire. Mental desire. Can someone make it end? Fanning the fire, watching the flames.